Ayiti bon. Oh, man. Kòmsi m santi m nan pwen, man. M santi m alèz. Tankou m wè gen bòl m pa wè, m pa wè nan anndan, mesye marye. Ou pa wè yo? Wi, gen bòl m pa wè wi, mesye marye. Ah, men, enben madanm marye yo dwe kraze. Arèt tout pi gwo bòl yo, mesye marye, m pa wè yo non. M pa wè yo anndan, mesye marye. Bagay la pral grav wi. Enben madanm marye bòl yo genlè dwe kraze. Wonn. Men yo pa ta dwe. Mesye marye. Pou gen sa pa gen kesyon w ap poze madanm marye nou konbyen ki la? Pou wè si w pa konn konte. Nou konbyen ki la ou sot ak tout bòl sa yo la? Hein? Ou bon wè si w pa konn konte men manman w mete w lekòl e w vini la m fè ti edikasyon a la mezon ansanm avè w. Manje a toufe mesye marye met bòl yo la talè la. Wi m wè manje a toufe wi men m pa pou di rezon sot ak tout bòl sa gwo. Kòman gwo kivèt sa pa gen ou te ka mete menm la. Youn pou vwazin nan, youn pou voye pou vwazin an epi 3 bèk ap pase vini epi. Ki moun? M pa nan ki lakyèl. Sa w vin di m la? Nan ki bèy vwazin w ap vin pale m de 3 bèk ap pase vini? Èske yo konnen yo okouran de manje a k ap fèt la? Bon, si se pa vwazin nan mesye marye ki ba w ti pwa a kounya. An men vwazin nan fin ban m yon ti pwa m pa ka tounen ba vwazin nan goute la. Kò li fin ban m yon bagay, vwazin nan ap gen klou nan je. Vwazin nan ap gen klou nan je. Mwen fè madanm marye wouli tèt ou pa la. Tèt ou pa la ou pa konnen anyen ou. W ap fè yon manje, w ap fè yon manje pou parèt, ou pa, ou pran 5 bòl ou vin avè la, ou pran 5 bòl ou vin avè la. Menm pran louch la, talè, talè. Non madanm marye, kote sa w pa ka konprann la madanm marye? Bòl sa m ap mete yon louch pou ou epi m ap pran nan chodyè a. W ap fè m gen tous. Kote sa w pa ka konprann la? Men pran louch la madanm marye. Oh mezanmi, mezanmi nan kisa moun pran la menm? Men mezanmi! Yon moun ou pa, ou e pa lespri ou pa gen. Ou serye nan sa w ap fè a wi. Madanm marye bon. Li bon madanm marye n ap separe. Sa madanm marye bon n ap separe. M pa konn ou t ap fè manje, se mwen ki t ap fè manje a. Se mwen pou ki separe manje a. Madanm marye pa gen kenn kote sa ekri, e pa paske se ou ki fè manje a pou se ou ki separe ankò. Ou pa toujou bezwen èd nan sa w ap fè. Ou ka bouke fè manje a, m pa kite w ap fè tout bagay ou sèl oh. Hein? Ou pa wè se mizè m ap fè w pase. An pou fon manje. Epi ou kanpe w fè manje a epi mèt mwen kite w separe ankò. M ap ba w fè twòp bagay madanm marye. Oh! Oh! Kanpe la, kanpe la. Woy! M ap ba w fè twòp bagay, se nòmal ou fè manje a, epi m ap separe l. Mwen jiska prezan m pa janm konprann ou la, e pa pou dat w ap bat don la. On manje poko menm bon menm kounya w ap. Ki manje ki poko bon? Ou konnen mwen se pa moun lontan, depi w wè chodyè a fon ti bite pip, bon manje a bon. Epi depi w wè gen ti dlo k ap soti bò tèt chodyè a l ap fè tch. Lè fini doro sa m pa konnen m pa konnen m anvi manje yon mang la m pa vle manyen vant anm pou se pa. Ah men men gen vye mang nan lakou a gen vye mang nan lakou a pa gen pwoblèm n ap fin separe manje a epi. Non m ap manje anvan mang lan anvan. Ah men wi n ap manje avan mang lan n ap manje. N ap manje mang lan avan pa gen m pa vle grate vant anm oubyen Madanm marye aprann sa. Ou sipoze manje avan ou bwè ji, mang lan se ji li ye. Non mesye marye, m pa konnen si m pa gwòs, kounye a m pa vle pou m grate. Ou gwòs. Pou m grate. Bon mwen menm toujou di konsa m pap janm fè sèks avè w, lè map fè sèks avè w menm fomi vini sou mwen bèy m santi m twò dou, m pa janm fè sèks avè w, sa fè m pa janm fè sèks avè w ou di gwòs, enben madanm marye wap twonpe m. Menm m pa vle grate kò m. Lè fini tout ti bagay zuzu sa wap banm nan sa se vle yo vle di twonpe wap twonpe m wi. Vle yo vle di depi w gen ti sans bay zuzu nan ou bay sa pa banm lè a bon moun menm. Madanm marye met on jou tè a, met on jou tè a de madanm marye. Madanm marye kon moun bi fèm tou. Se sa m wè ak madanm marye li toujou ap fè w dous menm li vle fè fwomi vini sou ou. Li vle fè fwomi. Men madanm marye fason wap bay la se fason wap twonpe m menm. Sa yo se fason ki vle di se te twonpe wap twonpe m. Ale non, ale non. M pa wè. Vwazen sa. Toujou pran konprann pou yo bèl manje. E sa fè m pa vle kite manje a. Talè, talè, madanm mwen, talè. Si vwazen wè nan manje a la, si vwazen wè, nan mete manje anndan. Mesye marye bon gen, di sa. Madanm, mari, mete manje a, dam sou. Bay, m pa fè vwazen sa vin wè manje a la, li vin manje la. Bay, moun, m ap fout touye l la. Forè sa li pase kounya depi moun ap fè afè wi. M di w la, men manje anndan. Pa fin di m pa vle vwazen. Vini, vini, men ke men blan pou ou. Vini, men ke men blan pou ou. Ou di ou sa madanm mwen pou m pran men pou ou. Wi, mesye marye, m pa vle grate pou m grate bebe pou m make mwen. Hein? Talè madanm mwen, mwen pale m de bebe, ta sou gwòs tou di m wi. Sou fout gwòs la tou di. Mwen pale de bebe. Non, li ka bon fanmi m ki gwo vant kounya e mwen ki pote l pou li kounya e sa ki m pa vle grate. Sa ka fèt vre, sa ka fèt. M ap fout rayi w non, m defann yon gwòs ou pote konsa pou li. Ebyen ale non mesye. Epi m pa nan moute pye man, ti gason pa nan moute pye man gate men sèl madanm marye. Wi. Men mezanmi. Ou konnen m avè w deja, m avè w son nèg ki djanm. Ebyen mesye marye, m ap tann ou, m ap tann, m ap chita la, m ap tann ou mesye marye. Kenbe w. Ti gason, ti gason. Non, m pa gen, cheri, m pa gen. M ap chita tann ou la mesye marye. E pa pwoblèm m gen non, madanm mwen. Madanm mwen, m pa gen anyen non. Wi. M pa gen anyen non, madanm mwen. Ou nou fò redi. Wi, mesye marye, m ap tann ou mesye. Non, madanm mwen, pa pè cheri, pa pè mon amour. M pa di w pa gen bebe. Madanm, madanm konn moute mang. Ou tou bezwen m cheri, m pa pè gwo non. Wi. Ou pa wè mesye marye? Madanm mwen, mwen mèt poze sou cheri, poze sou. Wi. Lòt gade m apre, bon ti mang souf, bon ti mang jòn ou bezwen. Wi, mesye marye. Men mezanmi. Li ka vèt tou mwen, li ka, li mèt vèt ou. Li mèt vèt wi. Non m pa nan vèt la. Wè w pa fè m konfyouz. M wè w gentan pale de yon gwòs deja. M pa nan vèt la. Mang mi m ap pran pou ou madanm mari. Mang mi. Mwen mèt poze wi. Wi, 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 mesye mari cheri. Ou mèt poze. Kisa? Mesye marye. Kisa? Ay, Jezi! Ay! Madanm! Mezanmi! Apre, Jezi kounya men ti diri a nan dife mesye marye pa menm ka manje l. Non madanm marye cheri, m ap fin manje diri a, m te gentan konnen li twouve, m ap fin manje diri a aprè m a mouri. Se wòlò e!